Madam e mesye, amis de la prière, bonsoir. Se moman priyè a ki antre lakay nou. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou wè kè m kontan, nou fè kè m kontan. Nou abòne ansanm avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè l, ou ka fè l. Nou deja di w mèsi. Epi chak videyo ou fin wè, kite yon kòmantè anba l pou nou. Epi kite yon like pou nou. Se moman priyè a ki antre lakay nou. Dènyè priyè nou sot lage a, nou te wè se Jezi ki te ale kay Pyè, kote bèlmè Pyè te gon fyèv, Jezi te touche l, alenstan menm, fyèv la te rete. Men, nan moman sa, se yon lòt mirak ankò Jezi pral fè. Ou konn ki mirak? Jezi kalme tanpèt yo. Madam e mesye, ami de la priyè, zanmi nou yo, m pa konn ki tanpèt ki nan lavi w, m pa konn kòman flo lanmè a ap boulvèse w, m pa konn kòman lavi a ap sekwe w, dlo nan zye w k ap koule, pwoblèm ki kanpe devan w lan. Jezi pa chanje, li toujou la, li toujou la e l ap toujou la. Byeneme frè e sè, nou pral wè yon lòt mirak ke Jezi fè, byeneme frè e sè. Se nan menm Matye 8, le vèsè 23. Ann li ansanm. Pran Bib ou pou nou kapab li e pou wè mirak sa ke Bondye fè a. Sa vle yon tanpèt ki nan lavi w la, Bondye kapab kalme l. Vag lamè a, dlo t anvayi nan bato lavi w la, Jezi kapab fè l rete trankil. Madam e mesye, frè e sè, ami de la priyè. Il monta dans la barque et ses disciples le suivirent. Et voici, il s'éleva sur la mer une si grande tempête que la barque était couverte par les flots, et lui, il dormait. Byeneme frè e sè, Jezi moute nan bak la e disip yo swiv Jezi nan bak la. Pandan ke bak la, nou di l bato, pandan bato a ap avanse nan lamè a, yon tanpèt leve, flo kouvri bato a, dlo kouvri bato a, kou zeklè, lapli ap tonbe, gwo van, epi vag lamè a, bato a ap moute desann, bato a ap moute desann. E yo di Jezi ap dòmi, byeneme frè e sè. An nou wè nan vèsè 25 la, les disciples s'étant approchés, le réveillèrent, ils dit, Seigneur, sauve-nous, nous périssons. Men byeneme frè e sè, disip yo bliye yon bagay. Yo bliye si se Jezi ki mèt tanpèt la. Yo bliye si se Jezi ki kapab kalme tanpèt la. Kiyès ki kreye syèl la? Kiyès ki fè tè a? Kiyès ki mèt linivè a? Jezi de Nazarèt. E tandiske Jezi nan bato avèk disip yo, e disip yo pè, y ap fè tout manèv pou mete dlo deyò pou ta kalme tanpèt la vini pi fò. Yo oblije al kote Jezi, yo souke l, yo reveye l, yo di, Mèt, men n ap peri, sove nou. Nou pral wè sa Jezi di yo nan vèsè 26 la. Il leur dit, Pourquoi avez-vous peur? Ou konn poukisa Jezi di poukisa yo pè? Yo konn Jezi, yo konn kiyès Jezi ye. Se pa premye fwa yo avèk Jezi. Yo konn sa Jezi ka fè. Yo konn kote Jezi soti. Men, jan bato a t ap pran sakad la, disip yo te wè yo te ka peri. Men yo bliye si Jezi ki ka kalme tanpèt la te nan bato a ansanm avèk yo. Jezi, lè l leve, li mande, Men poukisa ke nou pè konsa? E l di, Gens de peu de foi. Poukisa ke nou manke lafwa? Poukisa ke nou manke lafwa? Byeneme frè e sè, jounen jodi a pwoblèm ki kanpe devan nou, Jezi gen solisyon. Tanpèt ki nan lavi w la, Jezi kapab kalme l. Byeneme frè e sè, alors il s'éleva menaçant les vents et la mer, et il y a eu un grand calme. Byeneme frè e sè, nou wè kote ke Jezi fin leve, fin mande disip yo, men poukisa nou pè? Poukisa nou manke lafwa nan mwen menm konsa? E nou wè lannwit leve, li leve men l, e tanpèt la te rete. Amèn. Nou kapab di beni swa Letènèl. Se sèl Jezi sèl ki te ka fè l. Si fanmi an gen yon pwoblèm, priye Bondye, l kapab ede nou. Si nou pran yon chemen, nou wè non chemen an pa bon pou nou, Bondye konn fè wout. Byeneme frè e sè, tanpèt ki nan lavi w la, Bondye kapab kalme l. Kote ke nou pral priye, ou menm ki deja avèk nou nan priyè sa, kèlkeswa pwoblèm ou genyen, pa rele zanmi, pa rele yon lòt moun, Jezi kapab ede w. Li pa chanje, li toujou la, byeneme frè e sè. Nou pral priye ansanm, ou pral pran pozisyon ansanm avèk nou. Nou pa konnen si se nan vwayaj ou ye oubyen se nan machin ou, kèlkeswa kote ou twouve w la. Nou pa konnen si se lopital la w ye, nou pa konnen si se nan sewòm lan ou ye, nou pa konnen si se nan oksijèn ou ye. Men pandan ke nou pral priye, fè Bondye konfyans, li kapab ede w byeneme frè e sè. Kote ke tanpèt sa te leve a, kote ke disip yo te panse ke yo t ap mouri. Se sa k fè yo t al reveye Jezi. Yo di, Mèt, sove nou, men n ap peri. E Jezi te mande yo, Men poukisa nou pè konsa? Poukisa nou manke lafwa konsa? Zanmi m, avan w konsilte yon lòt moun, vin kote Jezi de Nazarèt. Li toujou la. Li te fè l pou dam ki te gen 12 an t ap pèd de san. 12 an, byeneme frè e sè, se pa 12 mwa, se pa 12 jou, se 12 an dam lan te genyen l t ap pèd de san. Alenstan menm li te pase pa dèyè l touche wòb Jezi, alenstan menm san te rete. Menm Jezi a toujou la. Li toujou la, byeneme frè e sè. E fè l konfyans. Kote ke nou pral pran pozisyon pou nou priye. Bese tèt ou, pran pozisyon pou nou kapab priye. Fèmen zye w. Etènèl notre Dye, bon Papa nou ki abite w nan syèl la. Ou menm ki se Alfa e Lomega, le kòmansman e lafen. Pa gen tankou w e p ap janm gen tankou w. Mèsi pou sa w fè pou nou, mèsi pou sa w ap kontinye fè pou nou. Difèt ke ou te gade pa nou. Mèsi pou tanpèt ki kanpe devan nou an. Nou konnen ke ou toujou la, ou kapab kalme tanpèt sa. Soufrans sa, doulè sa, dlo nan zye sa k ap koule a. Mèsi Senyè, ou pral cheche yo pou nou. O Etènèl notre Dye, sila yo ki nan sal operasyon e sila yo ki pral antre nan sal operasyon, e sila yo ki malad lakay yo, e sila yo ki ap soufri, e sila yo lavi ap sakaje yo, Senyè, n ap mande w ede yo, Senyè. Sila yo ki pran wout e wout la difisil pou yo, Senyè, n ap mande w akonpanye yo, Senyè. Ou menm ki wè pitit ou yo, ou konn fanmi yo, Senyè. Konnen chak moun k ap viv sou planèt sa Senyè. Nou leve peyi Dayiti ou konn peyi sa k ap moute yon mòn, yon kalvè pa do peyi a kote ke moun pa ka pran lari. Men Senyè ou konn peyi a n ap mande w nou leve peyi a. Sila yo ki nan prizon yo, sila yo ki ap soufri, sila yo ki gen dlo nan zye, sila yo ki pa kapab, sila yo ki ap kriye, sila yo santi yo dekouraje avèk lavi yo. Etènèl notre Dye, fè nou gras. Fè nou santi prezans ou, Senyè. O Etènèl notre Dye, fè nou gras, sove nou, delivre nou. Beni chak pitit ou yo, beni chak zanmi nou yo, beni chak konbatan nou yo, beni chak ami de priyè nou yo, Senyè. Fè nou gras, padone peche nou konte sou ou. E si nou priye se paske nou bon ni nou dign. Men se nan non Jezi ki viv ki demè o syèk dè syèk la. Amèn. Amèn. Bondye kapab kalme tanpèt ki nan lavi w la.